Squad designed production. You know who the fuck this is, nigga. Dutch your book. Gorgeous Town Studio. Let's do this. Kot tout machann yo. CBA, I1A. You know what it is, se Don Djoubou, nou sou hipcreole.com. Wi, anpi pran yo tout pantan, lirik pa m se 500 volt, ou pa ka pa pran kouran. Anvan nou kòmanse, n ap salye tout moun, tout moun ki branche yo la, n ap salye Hip Kreyòl, n ap salye tout fanatik. Bon, nou la, Don Djoubou poze la, l ap travay. Wi, dènye entèvyou nou vrèman, you know, m te nan yon gwoup ki te rele Senkòp. Pou byen di w, se yon bagay pèsonèl li ye, but se pa yon bagay ki te vrèman elaji, ki gran. Se yon kèk choz, ou konprann, men m te vle, kòmsi m te wè ki k ap bon pou mwen. M te fè yon pa ki mwen ki ka bon pou mwen e k ap ede m nan fiti a, ou konprann. Se pa anyen ki te vrèman grav. Bon, you know, nou ka di aktivite yo ap mache trè byen la, aktivite yo bon. Pou mwen sa m di sou la, so, n ap travay pou fè bagay yo mache. Bon, m ka di m kòmanse bouje ase byen. M lage premye solo m ki se I'm Back, ki te fè, konprann, aktyalite, ki te vrèman mache sou nèt la, ou konprann, e tout radyo te jwe li. Bon, pwomosyon pa t fèt vrèman, men lè m antre isi vrèman, ou konprann, m remanye mizik lan kòmsi nou adan yon atis ki rele T-Rosie sou li, epi Walker te ladan tou, epi m te lage li, anpil moun te bay, anpil moun renmen l, gen anpil siksè. Bon, mizik I'm Back la, se kankou anpil moun te di konsa ke depi lè yo pa kwè mwen ankò vrèman, yo te di konsa, Don Djoubou dead, oh, Don Djoubou pa t ap ka fè anyen, Don Djoubou pa t ap ka fè sesi, e m te pwouve yo, kòmsi mizik lan just pale pou kont li, ke m tounen, e m tounen, m tounen an fòs, konprann, menm si m solo, but you know, se tankou m gen 10 000 moun dèyè m. Back, son. Bon, pou le moman la, mizik lan vrèman anpil moun renmen l, especially sou anpil website w ap gade la, mizik la vrèman ap mache. Bon, pou byen di w, nou poko menm bay radyo li, ke moun ap felisite nou pou li, anpil moun ap ekoute li, anpil moun sou tande li. Bon, pwojè nou se pou nou bay radyo li ak tout videyo ansanm e pou tout bagay yo antre ansanm la. Aprè mizik sa, nou gen yon demo ki sipoze soti la ki vrèman soon, e nou gen yon lòt videyo ki n ap travay sou li, yon mizik ki yon mizik ak tout videyo ki n ap travay sou li ki rele Sex. Bon, pou an tit lan, m pa vle moun pran l mal. Rezon ki fè m rele l Sex se akoz de, ou konprann, de manyè mizik la. Se pa kòmsi yon bagay ke w ap panse, kòmsi 90, paske m di sèks, moun gen dwa panse, oh, ki kalite mizik pral fè. Bon, se yon mizik ki ap rive sou anpil moun, e m wè, m byen di w medam yo ap vrèman renmen l vrèman, e n ap choute l ak tout videyo, ke lè m rive New York, kòmsi pou m lage. Pou anyen, m konn santi m nwi pou m di alo lè m pa sou anyen. Wi, nou gen pwojè albòm, nou ap travay sou li. Pou la, aktyèlman la, Don Djoubou gen anpil mizik kòmsi la ki la, kòmsi nou rekòde e m fè anpil mizik Coach Squaddy, m ap travay avèk anpil nèg tankou nan ti peyi a kòm Big Cheese, e Faya, e nou ka di Dadou, anpil nèg n ap travay, epi anpil nèg ankò New York la tou ke nou travay. Nou gen anpil mizik ki pare. Bon, m te ka di w konsa ke vrèman nou gen ide lage li vrèman an novanm pou mizik an foli. Yeah, men kiyès ki vrèman Don Djoubou? Bon, Don Djoubou, jan w wè l la, se, you know, se yon atis, you know, ki fèt an Ayiti, k ap viv aktyèlman, you know, Ozetazini. Nou ka di Don Djoubou travay, l al lekòl, ou konprann, se yon, ou konprann, pou le moman ke m, ou konprann, m al lekòl, m ap travay, but m still kòmsi pran mizik se yon bagay ke m renmen, ke m damou, m travay avè l, ou konprann, m fè tout sa ke pou m fè pou li, ou konprann, but Don Djoubou se jan w wè l la. Bon, m p ap ba w manti, Don Djoubou tande tout bagay ki bon. Ou konprann sa m vle di w lan, depi mizik ou rive sou mwen, depi l bon pou mwen, mwen menm, m tande l. Nou gen dwa di konsa ke nou gen, m tande anpil nèg di bi, T-Rosie se yon atis ke m vrèman, vrèman renmen anpil, ke Biggs tou, Biggs vrèman rive sou mwen, e n ap pale de Big, Big Jim rive sou mwen tou, e m tande Big J, m tande tout moun. Ou konprann sa m vle di w lan, depi m wè w fè yon bagay ki rive, ki bon pou mwen, m tande l mwen. Ou konprann sa m vle di w lan, so m gen dwa di tout moun sa yo m ap tande yo la tou aktyèlman. T-Rosie se nèg bò lakay, ou konprann sa m di w lan. Rankont lan li pa t trè, li pa t difisil menm. Kòmsi nou te gen pwojè pou nou te travay depi premye lè m te nan fè pati de Senkòp. Men akoz de tan ke nou pa t genyen, ki te vin fè ke nou pa t fè li. Le moman ke I'm Back lan lage, epi m di, anpil moun. Ti album tip sa, oh, m pa ka twò bèl wi, nou te bezwen yon, fò m te ka lage yon verse pou li. So pandan m t pral travay pou yon verse pou li, epi m di, you know what, m gen pou m te travay ak Jozzy, bon m tou lage l, epi m di Jozzy fè apèl la, menm ke m fè apèl la, li pa menm ezite menm, li di m la avè w. Epi nou ak squad ya, nou rekòde l epi. Yeah, poukisa w renmen met kaskèt konsa? Bon, ou konnen atis pa, tout atis pa gen estèl pa bon sa vle di la. Mwen feel like kòmsi se konsa mwen santi m alèz, se konsa mwen fè m pi byen. Ou konprann sa m vle di w lan, so m mete l konsa. Se pa bon. Sa m te ka di, kòmsi mesaj m ta ka genyen, se pou m ap felisite tout website kòmsi k ap vrèman ede rap kreyòl yo. E mesaj ke m te ka di, kontinye pouse nou paske se nou menm nou bezwen. Ou konprann? San nou menm, pa p gen mwen menm, pa t ap gen lòt moun pritche, pa t ap gen lòt atis menm Izolan, ou konprann sa m vle di w lan. So kontinye pouse nou, ba n bourad la, ou konprann sa m vle di w lan, pa kite kòmsi e vye panse oubyen vye autre chose, ou konprann, kraze mouvman, paske mouvman se mwen menm, se nou menm. Hip, hip kreyòl! E m ap di w sa, se youn nan pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo website m vrèman apresye e ki bay bon travay.